Bonjour, e kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? E jodi a la m pote yon ti videyo trè enteresan pou nou. E nou sonje ti entènèt m te montre nou kòman pou nou krake a. M kwè anpil nan nou te remèsye m, m renmen sa. E m wè m kòmanse gen kèk grenn follower, malgre m wè nou pa tèlman pataje. E men m wè m gen kanmenm kèk like. Thank you guys. E m pral montre nou byen rapid kòman nou kapab avèk menm pwogram sa a, kòman nou kapab pataje l sou òdinatè nou. E ban m montre nou byen rapid kòman l ye sou òdinatè a san pèdi tan. Ok guys. E li toujou rapid la. Fò di mwen sou òdinatè a l pi rapid toujou guys. Trè nòmal. E ban m montre nou. Li super rapid. M pral montre nou kòman l ye menm. Kòman n ka fè pou n enstale l. Epi ban m montre pa egzanp videyo li dwe sa la. Ban m montre nou guys. M panse l ap enpòtan pou nou anpil. Ayisyen, m pa vle kòmsi pou ti jèn ap soufri menm pou entènèt nan 2019 lan la, konprann? Ok guys, toujou avèk menm ti entènèt lan. Ban m montre nou anlè a. E toujou avèk menm ti pwogram nan la. Where is it? I can't find it. Ok. Men ni la. Toujou avè l m ap sèvi la. Ok guys. E m pral montre nou kòman nou ka fè pou nou voye l sou òdinatè nou kounye a. Byen senp. Sa n ap fè, nou gon pwogram ki rele PDA. Men ni PDA net. Ok, nou pa ti bebe. Men kanmenm ban mwen repase pou nou. PDA net. Ale guys. Men ni ti nouvèl la, n ap wè ladan nou konekte la USB data. Ok. Menm pwogram sa ki rele PDA net la, n ap bezwen sou òdinatè a tou. Òdinatè nou vle voye l sou li a. Ok guys. Men link lan e m pral fè yon jan e m ap fè yon jan pou m mete link lan sou nan deskripsyon pou nou. Ok guys. Men ni, n ap vin la, n ap download vèsyon 5.10 la. Li ki pi resan nan moman. Ok guys. E n ap download li, mwen m download li deja. M gen l sou òdinatè a. Ok. Nou ka wè e la m gen l ap download. M oblije refè tout pakou an akoz nou menm, ou konprann? Omwen pou kèk, pou moun ki pa konprann yo ka konprann. Li peze sèlman 3.8 megabyte. Se bagay plop plop. Nou wè kòman m pran 3 megabyte sou entènèt free guys. Plop plop. Lè l fin download, n ap ouvè l. Ban mwen si m ka bay yon ti zoom san m pa avanse menm. Ok. N ap ouvè l. Malgre m gen l deja, men m ap oblije refè tout pwosesis yo yon fason pou nou ka konprann. Men fwa sa m vle nou ban m plis like wi mezanmi. Share li pou mwen, fè mezanmi nou wè videyo a, fè vizite chanèl la epi fè abone. Ok guys. Yo mande pou m ta fè sa, fòk mwen ta an existing version of PDA is found on your PC. Select OK to uninstall before continue. Ok. Bon. M sanble m ap oblije dezenstale sa m gen la. Otomatikman la m pa gen entènèt. Ok. M pa gen entènèt. Paske pwogram nan Pwogram nan dezenstale. Ok. Menm si w wè wifi an la, ban m wè, ou kwè l ap mache ak wifi sa la? Ban m gade mwen guys. M pa kwè l ap mache la non. Ban m wè. Install. Ok. Ban m eseye la m wè. Byen rapid avan l reenstale. E manman guys. M gon pwogram la m poko ka poze li, m poko konprann pwogram nan. Bon, se son lòt m ap achte. Oubyen m ap just download yon lòt. Wè, la m pa entènèt sou sa la. Menm si w wè l konekte la, li p ap mache. Ok. Ok, ban m kontinye avèk sa. Se pa USB n ap konekte. Ou wè, lè w fin enstale pwogram nan, chwazi kòman, kijan ou vle konekte, si se pa Wi-Fi oubyen si se pa Bluetooth. Men mwen, USB a pi rapid. Mwen, m pran USB. Ok. Connected. Otomatikman la m konekte, net mwen sipoze nòmal. Ban m pran yon lòt. Wè, bon, li tou refresh pou kont li. Ok guys, sa vle di e m espere na konprann. Ok? Se bagay nòmal. Sonje m te di nou jiska prezan la e m pa gen goud kat. M pa konn kilè, depi kilè m fè rechaj. Gade, ban m montre nou. Toujou 101. Anyen. Wè. 0.02 bay. Si m fè 102, toujou anyen. Vous n'avez pas de crédit. Si w fè 103, toujou anyen. Ok guys, e se fasil, men sonje nan lòt aplikasyon ki nan telefòn nou an pou nou konekte la sa, fòk nou anndan lòt aplikasyon an. Toujou PDA, anndan telefòn nan. Ok guys, kote li ban m montre nou li, where is it? Should be, ok, men li. Ok, si w ap konekte pa USB, w ap chwazi USB. Si w ap konekte pa Wi-Fi, w ap chwazi Wi-Fi. Chwazi Wi-Fi. Si w vle konekte tou pa Bluetooth, w ap chwazi Bluetooth epi w ap chwazi Bluetooth tou anndan pwogram nan. Apre w fin enstale pwogram nan, e where is it? Ah, Instagram. Lè w fin enstale pwogram nan, ou p ap wè l la ankò non. Don't worry. L ap vin chita la nan tray la. Ok? Men ni, men ni. Lè w bezwen fè chanjman de tip de koneksyon, ou vini la. W ap, si w vle voye l pa Wi-Fi la, w ap chwazi la. Men pou chanje tip de koneksyon, ou oblije fè disconnect pou w ka chwazi lòt stil de koneksyon. Ok guys. E m kontan pataje sa avèk nou. Si gen kesyon pou poze, m ap kite nimewo m avèk email mwen pou nou. Na ekri m pou mande m enfòmasyon. Ok guys, m kontan, m te kontan share ti video sa avèk nou. Ban m sonje, ban m ti like, abòne epi gade ti klòch la. Klike sou li pou nou kapab gen tout nouvo video m ap gen m lage nan jou k ap vini. Ok guys, thank you. E peace.